Bèl sè m. Mete m nan lis la. Nan tout, nan tout, mete m nan lis la. Non, yon sèl lis. Frè, yon sèl lis, gen plizyè frè. Ou mèt mete m nan lis. Gen plizyè frè. Attendez. Paske m ap di yon bagay byen, se yon bagay ki revòltan. Ou pa kapab ap rele yon sitwayen paske gen yon jèb de flè yon prezidan te mete, gen yon moun ki jete yon jèb de flè pou di se destriksyon de byen piblik, epi pou di gen asosyasyon de malfetè. Yon gwoup de jèn, yon gwoup de jèn ki nan mobilizasyon, ki nan manifestasyon pasifik, yo pa kapab konstitye yon asosiyasyon de malfetè. De tout fason, n ap tounen avèk Matyas e komisè a fè sa l vle. Et nous-mêmes, nous allons attaquer le mandat d'amener qui a été émis par le parquet de la République. Se sa l bezwen. Se pou fè ap rive. Jodi a fò jij la konnen se Jovenel ki vòlè, se Jovenel pou l arete kòm vòlè. Nou menm nou pa gen vòlè, nou gen sitwayen. Wi, maten an nou te gen pou nou te prezante avèk Mathias Dedor la maten an, ke li la avèk nou. Nou deside prezante avè l devan komisè a. Men se trè malere. Nou prè de fè de 15, 20 minit. Nou di komisè a, nou prè la. Nou vini la, li di l ap tann li, tann li, tann li. Piske nou wè li menm li pa deside resevwa nou, n ap retounen avèk kliyan nou, nou pral fè l rantre lakay li. Men èske komisè a li anndan an, nou wè l? Komisè a la, li di sekirite a, e pa gen pwoblèm, nou mèt vini. Men m fè yon remak ankò, m wè dè jan kagoule, ki pa menm polisye, ki pa menm polisye, ki pa gen inifòm sou yo. Sa nou deside tou, nou santi nou pa an sekirite, ni mwen menm, ni Mèt André Michel, ni Mèt Lamiz, ni Mèt Sendy, nou pa deside rete, nou deside ale lakay nou. Mèt André fè swivi a. Mèt Michel, poukisa nou pa tann komisè a la? Nous sommes des avocats professionnels. Nou pa rete a komisè di gouvènman. Si nou rive nan pakè, ou envite Mathias, Mathias avèk nou. Nou pase 30 minit n ap tann ou, ou pa resevwa nou. Nou pa rete a komisè di gouvènman, a pati de se moman, se de sa pou nou fè, se retounen lakay nou avèk notre client Mathias Dandor. Maintenant, qu'est-ce qui va être fait? Comme le mandat qui a été émis par le parquet de la Croix-des-Bouquets contre Jean Frantz Toussaint, c'est un acte illégal, nous allons faire ce que de droit, c'est-à-dire nous allons attaquer le mandat qui a été émis par le commissaire du gouvernement de la Croix-des-Bouquets. Paske m santi jodi a, non, il y a le juge de la liberté individuelle qui est là. Quand la liberté individuelle d'un citoyen est menacée, il y a le doyen qui est le juge de la liberté individuelle qui est là et qui a la compétence juridictionnelle pour entendre ce genre de situation. Et c'est exactement ce qui va être fait. Mais nous condamnons avec la dernière rigueur le comportement, l'arrogance de ce monsieur qui est le commissaire du gouvernement de la Croix-des-Bouquets. Li inakseptab ke nou parèt aprè plis pase 25, 30 minit, n ap tann ou, epi w pa resevwa nou. Ou te di w bezwen Mathias, nou mennen Mathias ba ou, se pou pran responsablite w pou tande Mathias. Bref, kòman w entèprete sa ou menm? Non, bon, m konprann ke c'est un commissaire du gouvernement qui ne veut pas assumer ses responsabilités. Li te bezwen arete Mathias. Wè, paske li te gen enstriksyon pou l arete Mathias. Parce qu'on lui avait demandé d'arrêter Mathias. Mentnan nou mennen li nan machin nou, nou di w nou ap vini avèk li pou ou. Se pou w tande l, pou w ka arete l. Men kòm petèt li pa genyen kapasite pou l asime responsabilite l jiskobou, paske arete Mathias, li t ap yon aksyon ekstraòdinèman ilegal, e pa gen pèsonn ki t ap aksepte l. Et c'est peut-être pourquoi il a refusé de nous recevoir. Mais tout compte fait, deux choses. Un, on va attaquer ce mandat par devant l'autorité compétente. Et deux, en 2020, les acquis démocratiques du peuple haïtien doivent être sauvegardés. Nou p ap kite okenn commissaire du gouvernement, okenn otorite jidisyè vin vyole dwa moun an Ayiti. Paske jisteman la convocation de Mathias, Se pa menm pa une convocation, ce mandat d'amener, se yon manèv d'intimidation. Mathias est très actif dans la mobilisation populaire antigouvernementale. Mathias est sur tous les fronts. Il se bat, il est à Port-au-Prince, il est dans les villes de province. Il demande la démission du président. Il veut le procès Petro-Caribé. Il veut la conférence nationale et c'est pourquoi on veut l'arrêter. Maintenant, cela est inacceptable. Èske se komisè ki te envite nou oubyen nou menm se ki te deside vini? Ansanm avèk Mèt André Michel, nou fè plis de 30 minit e nou rive anlè a, nou wè komisè gouvènman an mete yon ekip atache. Si n ap gade yo, jounalis, gade yo lan tout fenèt la. Yon ekip atache ki kagoule avèk 2 M4 lan men yo. Komisè gouvènman an mete kagoule e mwen menm antanke dirijan politik, m se Eddy Privert. M te vin chache manda pa m lan nan men komisè gouvènman an. Nou fè prè de 30 minit anlè a, komisè gouvènman an pa resevwa nou e Mathias Dandin ansanm avè nou e nou menm nou pliye bagaj nou vire, nou pral fè ce que de droit, sa lajistis, sa lalwa mande pou nou fè, nou pral fè l pase nou pral trennen dosye a devan dwayen an e komisè gouvènman an se arete, se tòtire l te bezwen tòtire nou lan pakè a. Li mete yon ekip atache, kagoule, anndan pakè a avèk 2 M4 lan men yo, e nou menm nou vini la a, se sèl enspektè polis la ki pa kagoule, ki nòmal, menm zam li pa gen sou li. E nou menm nou vire, nou fè 30 minit li pa resevwa mèt Palvé, li pa resevwa mèt André Michel, e Mathias avè nou, antanke dirijan politik, sektè opozisyon an t akonpanye Mathias Dandin, e nou menm nou vire, li pa resevwa nou, nou vire, n ale avèk kliyan nou. Wi, maten an nou te gen pou nou te prezante avèk Mathias Dindor la maten an, ke li la avèk nou, nou deside prezante avè l devan komisè a. Men se trè malere. Nou prè de fè de 15, 20 minit, nou di komisè a nou prè la, nou vini la, li di l ap tann li, tann li, tann li. Piske nou wè li menm li pa deside resevwa nou, n ap retounen avèk kliyan nou, nou pral fè l rantre lakay li. Men èske komisè a li anndan an, nou wè l? Komisè a la, li di sekirite a, e pa gen pwoblèm, nou mèt vini. Men m fè yon remak ankò, m wè dè jan kagoule, ki pa menm polisye, ki pa menm polisye, ki pa gen inifòm sou yo. Sa nou deside tou, nou santi nou pa an sekirite, ni mwen menm, ni mèt André Michel, ni mèt Lamiz, ni mèt Sendy, nou pa deside rete, nou deside ale lakay nou. Mèt André fè swivi a. Mèt Michel, poukisa nou pa tann komisè a la? Tande, nou sommes des avocats professionnels. Nou pa rete a komisè di gouvènman. Si nou rive nan pakè, ou envite Mathias, Mathias avèk nou. Nou pase 30 minit n ap tann ou, ou pa resevwa nou. Nou pa rete a komisè di gouvènman. A pati de se moman, se de sa pou nou fè, se retounen lakay nou avèk notre client Mathias Dandor. Maintenant, qu'est-ce qui va être fait? Comme le mandat qui a été émis par le parquet de la Croix-des-Bouquets contre Jean-Frantz Toussaint, c'est un acte illégal, nous allons faire ce que de droit, c'est-à-dire nous allons attaquer le mandat qui a été émis par le commissaire du gouvernement de la Croix-des-Bouquets. Paske m santi jodi a, non, il y a le juge de la liberté individuelle qui est là. Quand la liberté individuelle d'un citoyen est menacée, il y a le doyen qui est le juge de la liberté individuelle qui est là et qui a la compétence juridictionnelle pour entendre ce genre de situation. Et c'est exactement ce qui va être fait. Mais nous condamnons avec la dernière rigueur le comportement, l'arrogance de ce monsieur qui est le commissaire du gouvernement de la Croix-des-Bouquets. Li inakseptab ke nou parèt aprè plis pase 25, 30 minit, n ap tann ou, epi ou pa resevwa nou. Ou te di ou bezwen Mathias, nou mennen Mathias ba ou, se pou pran responsabilite w pou tande Mathias. Bref. Kòman w entèprete sa ou menm? Non, bon, m konprann ke c'est un commissaire du gouvernement qui ne veut pas assumer ses responsabilités. Li te bezwen arete Mathias. Wè, paske li te gen enstriksyon pou l arete Mathias. Paske on lui avait demandé d'arrêter Mathias. Mentnan nou mennen li, li nan machin nou, nou di w nou ap vini avèk li pou ou. Se pou ou tande l, pou w ka arete l. Men kòm petèt li pa genyen kapasite pou l asime responsabilite l jiskobou, paske arete Mathias, li t ap yon aksyon ekstraòdinèman ilegal, e pa gen pèsonn ki t ap aksepte l. Et c'est peut-être pourquoi il a refusé de nous recevoir. Mais tout compte fait, deux choses. Un, on va attaquer ce mandat par devant l'autorité compétente. Et deux, en 2020, les acquis démocratiques du peuple haïtien doivent être sauvegardés. Nou p ap kite okenn komisè du gouvernement, okenn otorite jidisyè vin vyole dwa moun an Ayiti. Paske jisteman la convocation de Mathias, se pa menm pa yon konvokasyon, ce mandat d'amener, se yon manèv d'intimidasyon. Mathias est très actif dans la mobilisation populaire antigouvernementale. Mathias est sur tous les fronts. Il se bat, il est à Port-au-Prince, il est dans les villes de province. Il demande la démission du président. Il veut le procès Petro-Caribé. Il veut la conférence nationale et c'est pourquoi on veut l'arrêter. Maintenant, cela est inacceptable. Paske m paske m ap di w yon bagay byen. Se yon bagay ki revoltan. Ou pa kapab ap rele yon sitwayen paske gen yon jèb de flè yon prezidan te mete, gen yon moun ki jete yon jèb de flè pou di se destriksyon de byen piblik, epi pou di, epi pou di gen asosyasyon de malfetè. Yon gwoup de jèn, yon gwoup de jèn ki nan mobilizasyon, ki nan manifestasyon pasifik, yo pa kapab konstitye yon asosiyasyon de malfetè. De tout fason, n ap tounen avèk Mathias e komisè a fè sa l vle. Et nous-mêmes, nous allons attaquer le mandat d'amener qui a été émis par le parquet de la Se sa l bezwen. Jodi a fò jij la konnen se Jovenel ki vòlè, se Jovenel pou l arete kòm vòlè. Nou menm nou pa gen vòlè, nou se sitwayen. Nou te anlè a.